Byenveni sou chanèl Zama! Jodi a nou retwouve nou nan sizyèm seksyon kominal Senmak ki egzakteman Charèt. Jodi a se samdi, mwen menm ki pap fè anyen, mwen di pou ki rezon mwen pa al Kaskad? Jan nou ap gade a la nou wè bèl dlo sa kap koule a se rezon sa ki fè yo rele li Kaskad. Ou menm ki pap fè anyen, leve, met tenis nan pye w, met chòt sou ou, tout moun nèt, mayo blan. Vini m mennen nou Kaskad avè m. Let's go! Guys, nou demare. Sa se lè m te nan wout la. Tout moun sa yo nou wè la se moun k ap moute Kaskad. Mwen menm se te pou la premye fwa m ta prale, se sa k fè m te fè l sou moto. Men pi devan, n ap wè m a pye. Guys, m ap monte mòn nan. Ouf. M bouke wi. M te tèlman sezi pou kantite bwa m wè anlè a, m di, oh! Genlè Ayisyen pa fè chabon ankò. Men, bwa yo te itil nou paske yo te sèvi nou lonbraj toutolon di chemen an. Sa se lè m te rive nan baryè a. Te tèlman gen moun, menm moun ki te envite m nan m pa t ka wè. Talè nou pral wè li, guys, li pa t pran anpil tan pou l te vini. Moun sa nou wè k ap kouri pou kamera a se Mira Prank. Mwen tag li nan videyo a, al gade tout kontni li yo, silvouplè. Guys, Mira te tèlman byen akeyi m lè m rive anlè a. I was really grateful to be among you guys. E li te akonpanye m pou jiskaske m desann. Ti tonton sa te tèlman ede m nan wout la, li te ban mwen men pou m te moute, pou tèlman wòch yo te glise, guys. Li te ede m anpil, anpil diran journey an. Tout lè sa yo, kè m cho, paske pou dat m ap mache a la, m wè m poko janm ka rive anlè a. Fenny ap fè jalouzi wi, guys. Men m pran nou, nou kontan kounya, men m pran nou. Guys la, anfen aprè anpil mache m resi rive a destinasyon. M pral bay kameramann nan fè yon ti istorisite pou nou. Charèt se sizyèm seksyon kominal Senmak. Senmak se yon awondisman ki retwouve li nan depatman Artibonit, Ayiti. Li divize an 6 seksyon kominal. Premye seksyon kominal se Delije, dezyèm se Bwa Nèf, twazyèm se Gwayavye, katriyèm se Lalwè Wod Senmak, senkyèm se Bokozèl, sizyèm se Charèt. Charèt kouvri yon sifas anviwon 33,75 kilomèt kare. Kaskad yo pa sèlman bèl pou je, men yo enpòtan pou agrikilti lokal la, paske yo sèvi kòm sous dlo pou irigasyon. Li te trè enpòtan pou nou te fè ti istorisite sa a pou ou. A la pwochèn. Guys, si nou te renmen jan kameramann nan te fè ti istorisite sa a pou nou, pa bliye di nou sa nan kòmantè yo. Sa se lè m ta pral antre nan dlo a. Anlè a, moun yo te vrèman bèl, guys. Menm ke se pa t tout moun ki te respekte teni an, nou gentan konnen t ap toujou gen varyasyon kanmenm. Men, li te vrèman bèl e m te have fun anpil. Guys, si n ap gade byen avèk mwen, n ap wè dread sa ki dèyè m nan avèk mayo wouj la. Se li menm ki pral ede m pou m kapab antre nan dlo a. Tèlman li fò, epi li frèt ankò, guys. Dlo sa prèske jete m wi. Bon, si e pa t li la m te depat wi, guys. La n ap wè li pral di jenòm nan pou jenòm nan fè yon ti deplase pou m kapab antre. E l ap di mwen pou m antre, pou m bay do m dlo a, pou m kanpe pa do, pou m pa antre pa fas. Se mwen m pa bezwen konnen se pa fas m t ap antre, paske se nan dlo a m bezwen antre. Èske nou pa wè m manke tonbe, guys? Bon. Se pa kenbe m la, guys, m depat. Epi demwazèl sa ankò ki vin devan m nan, ki vin soutni m pou m pa tonbe. Tèlman dlo sa a fò, guys. Bon, mwen m pa menm fè 2 minit ladan l, m gentan soti. Guys, èske nou wè a ki presyon dlo a ap tonbe? Dlo a klè, li bèl. E l frèt wi, li fò, li frèt. Dlo sa te tèlman frèt, guys, m pa t ka fè anpil tan anba dlo a, m te oblije soti. Dlo a tèlman vini a yon presyon, menm mouchwa m soti. Te gen kèk ti mesye ki t ap chante anlè a, m pral ba nou tande sa yo t ap di nan chante a. Guys, se ti mesye sa yo yo rele vakabon se kòd gita. Si w ap chache vakabon ou pa pran yo, ou pa konn ki moun ou t ap chache a. La guys, m rankontre avèk GD Comedy, li menm avèk yon pakèt lòt ti mesye, vin gade kòman rankont lan te ye. La m ta pral lakay mwen, m gen 2 sòlda ki vin bare wout mwen. Lè m panse yo prale, oh oh, la pi rèd guys. La se Nova k ap desann mòn nan tout an kouran. Bagay m poko menm gen laj pou m fè guys. Oh! Nova, gade m byen a tout kòb la nan pòch mwen. 10 dola? Wi, 10 dola wi. Li p ap gen anyen non, kite l nan pòch mwen. Depi l chire w ap remèt mwen l wi Nova. Guys nou konnen apre dans tanbou lou. La se men y ap ban mwen pou m moute tèlman tout kò m kraze. Humm gad de bèl makout mayi, mayi yo tèlman bèl yo fè m anvi manje mayi boukannen. Konbyen nan nou la k anvi manje yon bon mayi boukannen oubyen yon bon mayi bouyi a bon sòs epi pou l pike? Gade bèt la k ap mache devan an, right left. Guys m te tèlman grangou lè m soti anlè a e m pa t ap ka tann pou m rive lakay mwen pou m te manje. M sot anlè a m tèlman grangou je m toupatou ap chache yon machann pou m achte yon bagay. E vwala m vin tonbe sou ti machann sa m tou kanpe li pou m achte ze bouyi ak pen a manba. Guys, machann nan tèlman vann chè, gèlè se mwen menm ki fèk konnen bagay yo. 3 ze pou 20 dola wi guys. E m pa t ap ka tann pou m rive lakay mwen pou m te manje. M sot anlè a m tèlman grangou je m toupatou ap chache yon machann pou m achte yon bagay. E vwala m vin tonbe sou ti machann sa m tou kanpe li pou m achte ze bouyi ak pen a manba. Guys, machann nan tèlman vann chè, gèlè se mwen menm ki fèk konnen bagay yo. 3 ze pou 20 dola wi guys! Hey, n ap mouri! E m te tèlman grangou m pa t ka tann pou m te rive lakay pou m te manje l. Ay, m pran bagay. M ap goute si l bon. Antouka guys, li te vrèman bon e la machann nan ap ban m pen a manba. M fin achte pen a manba, m ba l monnen epi pou m al lakay mwen. Antouka, mèsi anpil guys, mèsi pou sipò nou. Pa bliye pataje, like, abòne. E mete nan kòmantè yo ki stil de vlog nou ta renmen m fè pou nou. Fanatik Zama yo kòman nou ye? Nou gen yon nouvo pwojè ki rele Lanbisyon e kap jwe sou chanèl Kakoko Production! Vini vini an foul guys! Guys map jwe nan feyton an vini an foul abone like e pataje e pa bliye map swiv nou nan kòmantè yo wi poum wè si nou la. Ou wap jwe ladann tou? Of course! Oh, ebyen se ke nap tann fanatik li yo. Nap tann yo Nap tann tout fanatik Zama yo. Mezanmi, wi. Sitou pou sa, sa Zama cuisine yo. Zama, Zama officiel. Tout nèg. Tout tande ki cuisine, yo toujou prè. Zama, si m pa wè fanatik yo vini, sa pou m fè? Vin sipòte m. Bye! Pa bliye rele Gwo Lyon Promo nan nimewo sa yo pou ka pran kit elektwonik pa w la. Gwo Lyon Promo!